Mwen ka di vibe mwen santi m fè fanmi se flè sezon, zanmi se trayizon, gad on geto mesye, nèg yo pa respekte talan, li lè li tan pou nou aprann apresye sa k bon, mwen pa vye blès m rayi m, se God la ki bay don, lavi sa dwòl, chache lavi detwi lavi, lavi sa dwòl, chache lavi detwi lavi, yeah. Lavi sa dwòl, li pa pou kè. Mi mal kon bòl, lèt san regrè. Menm si w ki vite, ou tonbe, fòk ou kenbe. Kwè nan tèt ou e ret konfyan. Ou gen pou rive pa lontan. Nan pwoblèm ou an. Vi sa dwòl pou mwen. Chak jou m ap plenyen. Lè m kouche, m pa konn si m ap ka wè demen. Tout pòt fèmen pou mwen. Metrize kou yon chen. Mezanmi, sa k pral tranpe ka sa pou mwen. M pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Sèlman m ret kwè etwal pa m lan gen pou l briye. Lavi sa dwòl, li pa pou kè. Li mal kon bòl, lèt san regrè. Menm si w ki vite, ou tonbe, fòk ou kenbe. Kwè nan tèt ou e ret konfyan. Ou gen pou rive pa lontan. Nan pwoblèm ou an. Pale cho, tiyen, degoutan si di. Lavi sa dwòl, li bay tristès pou konn valè lajwa. Li fè gen gè pou konn valè lapè. Li fè w gen frè pou konn valè patnè. Li kreye syèl e li kreye latè. Wi gen Bondye konsa gen Lisifè. La, se granmoun ou ye, gon jan w dwe ye. Avan yè pou fè m kanpe, m ap pede ret tann ou pa m vin. Mwen m p ap ba w manti, ou wè, si l te vin la m t ap prale, ou t ap rete. Ou bezwen travay menm. Enben nou de k bezwen travay. Ansanm nou te wè ti bway la. Ou t ap tounen vin dèyè m. Ou te bezwen travay, ou t ap vini, mwen menm m bezwen travay. Granm maten m vini la, m kanpe m ap tann ou, ou pa janm vini. Mwen menm, m t ap chèche yon ti bagay pou m te manje avan m ale. Ou konnen depi maten m te leve, m potko pran anyen. M pa ta ka al konsa. Gran nèg yo, yo menm depi yo goute yon ti bagay, yo bon. Nou menm fò vant nou plen. Si w ale jwenn yon grangou, lè w rive anba sa w ap jwenn. Ou poko menm konnen kijan travay lan pral. Ou ta tounen, ou pral pa nan kay sa w. Mwen menm, jan m wè la, kapab se nan kay la la. E pa nan kay sa yo. Jan m wè kay sa bèl la, konpè la. M ap kanpe nan pòt sa souvan, bèl, yon bèl pòt. Mezanmi, gade, mwen m di w sa, depi n ap travay la, nou tou nan paradi a. Nan paradi nou ye nou menm. Mezanmi. Kounye a nou pral gade anpil bèf. Oh, mande lechèl pa. Tankou, n ap gen bèl machin pou nou lave. Mezanmi, jwenn kounye a la. Bagay nou konn ap wè, bagay n ap gade. Bagay nou t ap gade, kounye a se nou k pral bagay yo, nou pral travay lave yo. Tout kawotchou an n pral lave l, tout do a n ap lave l. Chak m ap lave, m ap gad nan miwa. Chak m ap lave, m ap gad nan miwa. Fò ta fè fò ti chita anndan yo tou. A ben non, kounye a si nou, si e nou k ap netwaye la machin nan. Nou k ap lave. Kounye a gon jan, n ap di patwon an konsa, fò l ba nou kle a. Pase anndan machin nan fò l clean. Fò n lave anndan. Tankou gon kote moun yo konn met pye yo. Kòmsi fò l clean nou menm kounye a lè sa n ap manyen volan, n ap klaksone l pè pè. N ap vin eklere nèt, mèsi. N ap vin eklere nèt. Ou pa wè gon lòt kay, ou pa wè lòt kay la? Kay pa kay sa la vye. Mezanmi, la se bèl kay sèlman wi. Bèl kay nèt ki la. Kounye a ou wè lè m ap gade, ou wè m ap gade legliz sa la. E pa malere parèy nou non. Mezanmi konpè m nan, ou wè lè m ap gad legliz sa la l fè m sonje lontan. Gad sa nèg la poko vini. L ap vini, l ap vini. M tèlman swèf li. Mezanmi konpè m nan. Mwen m di w mwen, yè swa m. M pa dòmi. M ka dòmi. Kounye a m ap panse avèk travay, m ap panse gade. Bon m fè rèv mwen m ap lave machin. M wè gen chen k ap vin jape, m di m ap mare chen, mare chen, gade m ap travay. Travay m ap travay mwen menm. Wè bon, wè bon. Vi sa dwòl pou mwen, chak jou m ap plenyen. Lè m. Non men, imajine w men, zanmi, yon fucking prezidan pa vle ale, wè sa m vle di w lan, lavi di men, konprann, fò w konprann sa m ap di w lan tou wi zanmi. Se bèl pwen sa, e politik ou menm, tout sa w di yo ba w menm mafya sa. Yo, E ladann viv zanmi, e ladann viv baz. Si lari a pa cho zanmi, si pa gen dechoukay m p ap viv non zanmi. Sa m vle di w lan, m p ap travay zanmi, si pa Si m pa parèt nan magazen la m al kase zanmi, p ap gen bagay non, p ap gen bwason zanmi. Yo, kòman w pale de sa? Sa m di la? Yè swa sa rive menm. Mwen te twò jalouzi menm. On baz ki rele baz Beleng, menn. Si m manbe m pa konnen, menn, gen nèg y ap bon gwòg, frè. M al pran nan gwòg sa, gade, jis kounya tèt m ap fè m mal, menn. Sa m ap di w. Tèlman gwòg la di, menn. Baz, mwen m toujou di on nèg, frè. Lari a pa dous, baz. Se pa nan moman sa la, baz, pou on mafya viv, zanmi, ou p ap janm viv. Se pa nan moman sa la, baz, pandan prezidan ap fè tenten pa vle ale a, baz, pou on nèg parèt, baz, pou pase, zanmi, ou p ap pase, baz. Oh, ti mesye, sa k gen la? Men mafya tololo nou an, hein? Sa k gen la? Oh, bagay yo chanje. Si kounya nèg se sigarèt yo k ap fimen, bagay la rèd vre, mesye. Gade yon lavi dwòl, mesye. Oh, m pa konprann non la, mesye. Jodi an la, ah, mesye. E la m ap di nou, fò nou fè yon kalkil mantal wi, mesye. Si lavi a ka parèt dwòl konsa pou nou la, mesye, menm yon ti jwen n pa ka jwenn kounya se sigarèt nèg ap fimen. Monchè, bon bagay tande papa, pase konnen baz se baz li ye menn. Wi menn, ba yo pa dous. Pa ka lage nou menn. Ba yo pa dous. Ey, ki bagay, m poko wè ti tèt pay la. K ap vin la jodi a. Yo, se ansyen misye, baz, m pa nan fonksyone ak misye non, zanmi. Wè misye, depi misye pa ka fonksyone avè nou, n ap fout li deyò nan baz la menm. Zanmi, m pa nan fonksyone ak misye. Pase tèt misye fèb. Imajine w, imajine w avan, en, n ap fimen yon sigarèt, baz. N ap fimen, e pa sigarèt, yon ti bòz nou t ap fimen avan, en. Nèg la nèk parèt, baz, nèk fon pa bò, pap! Rapid vit, nèg la tonbe depale, men pa nan tenten konsa, baz. On nèg ou pa konn fimen, ou pa ka la. Pa antre nan baz la. On fwa. Mesye, fò m di nou sa, menm lè nou nan tout sa n ap fè la ki pa bon, n ap fimen jwen, n ap fimen sigarèt, n ap bay nèg mato, ou konprann? E ou konprann lè dechoukay la pran lari a, nou met men nan pat la, mesye, nou dechouke, ou konprann? Fò n reflechi tou wi, mesye. Pase lavi a dwòl, mesye. Ou konprann? Lavi sa dwòl anpil, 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 anpil. E fò nou trè pridan, mesye. Lè konsa, mesye, li poko vini. Men m tèlman swèf travay sa. L ap vini, konpè m nan, l ap vini. Bon, se la, se la l kite nou la wi. Se la, se la, se la l te di nou. E l pase deja, l di nou l ap vini. Men, kominikasyon. Mezanmi toutou. Lè nou kanpe la, n ap tann ou, men yè swa m pa dòmi. Vrèman? Wi. Li te m sou travay la wi. E sa m ap pale a mèt Sovè la wi. Sa k gen la, mesye? Gras la desann. Mal di l, monchè. Priyè a k ap monte. Se priyè a monte. Gras la desann. Ki demele m, priyè a monte, gras monte, gade se travay n ap travay. Sa m te di nou avan yè, m te di nou konsa, w ap travay, w ap travay, w ap travay. Sa di nou pral netwaye. Nou pral netwaye. Gade, wè kay la, wè kay la, wè kay la. Mwen menm m pa konn sa w pral fè. Antanke se ti jennonm sou katye a ou ye, m di se yon moun Delizay ou ye. M rive kay patwon avan yè, mesye. Pandan m ap pale a patwon an, tout bagay fin planifye. Epi m gade m wè pitit patwon an k ap fè misye do. M pran pòz m pa wè. M pa wè. M pa wè. Apre demwazèl la fin ban m ji a, m pa okipe l epi m di patwon an, m felisite w paske m wè w gen bèl. Patwon di m pa voye dyòl mwen nan bagay konsa. Patwon an jalouzi w. Ah, ou deja wè sa? M tou kanpe. Sèk. Paske se pa de pitit fi m vini, se de travay m vini. Byen ke m konnen n ap woule, n ap woule, n ap jere m. Gade mesye, m pral mennen nou anba mesye. Tèt frèt, ok, tèt frèt, n ap rive pase anba, gen bèl machin, wè sa m di w la, bèl kay, but. Nou pa nan dlo nan sous. Nou pa nan dlo nan sous. Jan m reve li a, konsa l ye. M reve m wè m ap lave machin. M wè m ap lave machin. M wè gen chen nan lakou a. Egzat, bèl bagay. Nou pral travay. Nou pral travay. Men sa n ap fè. Pa di nou gen pou n gen kòb. Fò m tou di nou sa. Mwen, n ap eseye siveye pitit patwon an mwen, tande, paske pou n wè si pa gen lòt nèg k ap antre nan kay la, paske depi gen lòt moun, jan yo t ap gade m nan la, sa se fi pa m li, ok? Sètadi ke la nou pral desann anba mesye, m devan, nou dèyè, wè sa m di w la, epi nou pral travay, ok? Kòman modòd la di se, w ap travay, w ap travay, m ap travay, n ap netwaye kay la. Bèl bagay. Mwen m di nou sa. Enben mesye, ann ale. N ap tou ale. Devan nou dèyè, ok? Ann ale. Sa se m di li. Oh, li vre, pa di konsa. Lavi sa dwòl pou mwen. Lavi sa dwòl, li bay tristès pou konn valè lajwa. Li fè gen gè pou konn valè lapè. Li fè w gen frè pou konn valè patnè. Li kreye syèl e li kreye latè. Wi gen Bondye konsa gen Lisifè. Gen paradi konsa tou gen lanfè. Gen moun ki saj e gen moun ki lanfè. Gen pòt an bwa, gen pòt ki fèt an fè. Li bay malè pou konn valè bonè. Li bay traka pou konn valè priyè. Li pèmèt echèk pou konn valè siksè. Li ba w zanmi pou konn valè ènmi. Li kite djab atake w pou konn valè Jezi. Li fè w wè lanmò pou konn valè lavi. Li fè gen bri pou konn valè Se ki? Wi, se mwen. Se mwen. Wi, se mesye. Wi, ti madmwazèl. Se li vin travay la. Wi, mwen tande. Pa vin anndan, wi. Nou mèt tann mwen la, m pral rele l pou nou. Wi, pa gen pwoblèm. Mwen bèl kay. Machin sa mwen k ap lave. Ou mèt lave. Nèg la pran. Nou sou travay, nou sou travay. Te di nou m ap fè nou vin travay la. Se pa manti pou wè. Non, sa ou gen rezon. Mwen, depi ou wè, depi e timoun de lizaj sa yo, depi m wè yo, m santi m kontan. Oh. E timoun ke Lòt semèn, gade. Pa enkyete nou lòt semèn. Papi? Papi! Hello. Ou gen de twa moun k ap mande pou ou deyò a wi. Ah, ok, m ap vini. Ok. Wi, patwon, sa se nèg yo m te mennen pou ou a, wi. Nou gen pou nou travay la. Te di w m ap mennen de travayè pou ou, bagay serye. Bon sèvis n ap ba ou. Mezanmi. Bon sèvis. Patwon, machin sa, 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 se, wi, se papi, e se papi boy, mwen, mèt sovè. Ba granmoun nou ye, nou pa menm se lekòl mwen ye, lekòl m konn fè. Men kounye a la pa gen ba, m pa tèlman, lekòl fèmen, m ap travay. Sa menm sèl. Anben ok mesye, pa gen pwoblèm. E, di m non, nou pa nèg k ap vin ban m pwoblèm nan lakou a? Patwon, m t ap mennen de jenn gason, ou mennen de granmoun ba ou. Se nèg ki bezwen travay. Defwa yo konn di w bezwen travay, nou pa kontan. N ap fè w kontan. N ap fè w kontan. Lakou m li sipoze toujou pwòp. Machin mwen. Epi, chen m yo sipoze okipe. Ok? Bon patwon, bagay ou pa ta panse. Ou wè menm pitit ou an lè l pral benyen. Wi, nou ka fè. Atansyon, atansyon. Pitit mwen pa ladan l. La se yon pitit li ye. Non, dlo y ap pote pou li. Non. Pote dlo. Li gen dlo nan douch. Ah, ok, ok. Ok, mesye, nou p ap pase mizè. Wi. Nèg yo pa konn bwè kleren. Non, yon sèl bagay nèg yo fè. Yo bwè, yo bwè dlo anpil. Sa vre. Si se dlo a, wi, l ap bwè. Nou bwè dlo, pa gen pwoblèm nan. Ebyen, mesye, ok. Ann antre. Nou ka chita wi mesye. Wi mesye. Se di sa. Patwon an, patwon an pa ka di w. Ah, bon bagay. Bon bagay. Bèl kay. Mesye, patwon, eskize m wi. Depi m vin la mwen menm, depi nan baryè a m te ye travay m vin travay. Wi, wi, wi. M wè chèz sa, m wè chèz sa pa dwat. Non, li p ap janm dwat, paske se yon dodin li ye, se konsa. Wi, sa se yon dodin. Mwen te di nou gen bagay nou poko janm konnen nan vi nou. Sa se la pou nou konnen yo. E bagay yo chita sou wè, sa se youn. Wè, men youn, men yon lòt ankò. Sa vle di, m panse gate yo, gate yo. Sa di yo li fè sa w ti panche. Wi patwon, men nèg yo, sa se nèg yo. M te di w m ap ba w bon nèg pou travay. N ap ba w bon sèvis. Ok. Pa gen pwoblèm. E ban m di nou, m pral ban nou prensip kay la. Ok? Premyèman, m pa pran nèg dwèt long. Nou pa konn sa nou menm. Granmoun nou ye. Nou gen dwa granmoun. Si m mennen 2 granmoun sa ba w mezanmi m pa kwè nèg sa pral nan mwen afè w la. E dezyèmman, machin mwen sipoze pwòp, lakou m sipoze pwòp. Pa gen pwoblèm. E chen m yo sipoze benyen. Ok. San pwoblèm. Kay la sipoze pase mòp. N ap ba w sa sou de chèz. Ok, mesye yo pa fimen, yo pa bwè. Mwen menm, m pa pran sant lafimen lakay mwen. Levanjil nou ye. Ok. Wi patwon, te m di w, èske w ka ban m orè w? Paske fò m ka vin wè nèg yo, m pa vle lè m vin la pou m pa jwenn yo la, èske w konprann? Zanmi m, ou pap ka gen orè m. Ok? Ou pa ka gen pwoblèm. Dayè, se de moun ou mennen vin travay lakay mwen. Wi, se pou m te ka wè nèg yo, ou pa konprann, se pa yon bagay. Non. Lè l ap vin wè yo. Wi. Ou bezwen wè yo. Se m pa ka nik lage nèg yo yon kote epi pa pase wè yo. Pridan anpil wi mesye. Pridan. Pridan man. Valè fanm nèg w ap pran. Oh, se! Menm misye, menm misye, menm misye poze. Zanmi m pa bay misye Biggie, Biggie. Bad man, bad man. Bad man. Bye. Is that the relation? Is that the relation? Man, man, hot man, this is the bad jet man, do you understand? Get out, man, walk to me, man, man. Mafia. M konnen pase la, mesye, man. Yo, mesye, imajine. Misye genlè gon mesaj li anvi fè pase. Sa k pase? Gon mesaj, man. Yo, sa w pa, yo, m pa ka ba nou bagay la konsa non, mesye. Sa k genyen? Ah, bagay la, yon bagay ki tèlman dous pou nou, mesye. Wè depi n fin pran l, depi m fin ban nou mesaj la, mesye, n ap kontan, wi. Men m pa ka fè nou konnen ya pa gen gratis. Dayè frè m nou ye mesye. Se vre nou te pwomèt mwen nou te di nou pa p ban m fim ankò. Men li nou pa ban m yon paf mesye nou p ap jwenn pawòl la. Pawòl la rèd rèd wi baz. Ah zanmi sa pa non zanmi. Non non pawòl la rèd monchè pawòl la rèd. Pawòl la rèd mwen di w monchè. Pa konn ki rasis nan ba yo non men. Fimen. Jan mache nou mafya. M ap tande sa w pral di a. A se kaka. Jan misye ranse byen. Mwen panse kèk bagay, mwen panse kèk bagay serye misye pral di men. Epi kareman men, yo wè misye men. Sa w wè Jimmy ye? Nou pa di nou pa banm fim ankò. Lavi a dwòl la, banm voye yon nway ale tande papa, m voye kèk strès ale men. Yo, tout bagay nèt men. Imajine w nou nan yon peyi men, nou pa ka fimen bòz, nou pa ka fimen anyen, pa ka, Man, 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 man! Yon nèg vini ap fè visye pou sigarèt men. Wè sa k te rive lepè a li menm l ap rive. Ou mèt pran l frè. Ou mèt pran l. Ey mesye, m pa prete M kòrèk, m kòrèk, fò goute, fò goute, fò, m pa sèl, e pa sèl ou k genyen frè. E pa sèl ou k genyen frè. E pa sèl ou k genyen, fè sa ou, fè sa sou Zanmi, pa visye w t ap fè pou sigarèt la, e pa yo ba ou l. Fimen ba yo ba nou. Mesye, kounya la mesye, m anvi di sa mesye, jan lavi sa dwòl lan la mesye, kòmsi nèg menm yon jwen bòz nèg pa ka fimen, kounya yon ti sigarèt m vin jwenn nèg yo ap fimen pou ka redi ladan oblije ba yon manti. E pa manti men, se may Lavi sa dwòl tout kote men, tout kote men. Zanmi ou pap ka gen pwoblèm. Ok ou pa ka gen pwoblèm dayè se 2 moun ou mennen vin travay lakay mwen. Wi se pou m te ka wè nèg yo ou pa konprann se pa yon bagay. Non. Lè l ap vin wè yo. Wi. Ou bezwen wè yo. Se m pa ka nik lage nèg yo yon kote epi pa pase wè yo. Ou bezwen nèg yo, w ap rele m epi w ap pase lakay mwen lè m la. Se yon timoun Delizay, se moun nou konnen. Timoun mwen prensip. Epi m pa wè demwazèl la depi lè l fin pale avè nou deyò a. Men sa w bezwen nan demwazèl la? Men patwon, pou l ka prezante mesye yo, paske se enpòtan. Wi, mesye yo gen mesye yo gen kont tan pou yo wè demwazèl la. Ok, ok, pa fatige kò w patwon. Ok, patwon. E nou, sa n ap bwè la, nou pa ta vle yon ti ji? Ti ji a bon. Kounya, nou sot lwen. E pa kounya nan la, depi maten nan la, gòj ou sèk wi. Mesye, fò nou poze, mesye. Mesye, Ti ji a bon. Sa n konnen, mesye? Tout la vin isi la, m bezwen konnen orè l la, paske ou konnen ou pa ka vin nan kay nèg la nenpòt kòman, fò vin yon lè l pa la pou ka gen libète. Sa nou ka byen fè l. Se M sispèk ou, m sispèk ou, m sispèk ou. Mwen sa, mesye. On bèl ti madmwazèl. Wi, patwon sou men, wi. Nou gen lespri pase. Entèlijan. Lespri pase, pa gen anyen. Dakò. Kounya nou pral poze bèl ti kay la, n ap mennen bak nou byen. Se travay, travay difisil nan peyi a, lavi an tèlman di, tèlman dwòl. Ou konn sa tou gason. Nou pa pral fè bagay pou yo revoke. Tout moun bezwen travay. N ap byen travay, men a kondisyon, a kondisyon, mesye, demwazèl la fò m gen. Si pa gason, moun ap rete. Men kòm li pa ba orè a kounya n ap fè yon jodi. Kounya la nou menm nou pral siveye pou n konn ki antre misye, sòti misye, men pou n ka vin nan kay la. Depi w ap vini, n ap pran pòz nou la, lave machin devan. Egzakteman, egzakteman. Ouvè pòt la, lave machin. Egzakteman. Pa egzanp, si pa egzanp pandan m anndan patwon an parèt, m ap gentan fè m siy epi m ap gentan lage kò m yon kote epi. Gade m pral lave la. Avèk nou de, avèk nou de a mesye, ki pou nou fè? Kay la pou ou. N ap fè kay la. Demwazèl la pran twòp tan aji sa, mesye. Mwen, ou konnen m pa vle pran pòz m te anvi bwè ji a paske patwon te la men. Mesye, m pran twòp tan, non, dat sa menm. Dat sa yon ti ji ap vini. Fò fè l santi ou pa pral menm jan avè l, moun li yo. Fò fè l santi w. Se yon gwo bagay m fè pou de la. Chache m vin travay la. Mezanmi, mezanmi. E nou pral ba l bon sèvis lan. Nou pral bay, gade m ap mennen kage sou chèz la. Wè lavi sa? Lavi sa? Kounye a gad kito. Mezanmi, sa kay patwon. Oh. Lè m fin marye, m ap kwaze l. Wi. Men mwen kwaze l la. Waw. Ti mak manzè. Te pa bon pou ou, wi. Nou mande pou ou deja. Ou te ka fè yon ti dòmi. Ou konnen timoun sa yo pa leve bonè nan kabann. Yo fatige. Yo fatige mezanmi. Yo gen leson pou yo di. Ki bagay pou fè? Bon, bon timoun, mezanmi. Oh, wow. Ey, mesye, nou mèt sèvi, nou mèt sèvi. Mande papi pou talè a. Sa w ban mwen an sanble twòp, wi, cheri. Kòman? Sa w ban mwen an sanble twòp. Sa w ba li a genlè twòp. Ou mèt vide tout sou la. Ah, enben, li twò piti oswa ankò? Wi, bon bwè. Ou konnen nou fatige, nou swaf. Men ou konnen. Nou swaf lwen. Li pa moun ki mal menm jan avè nou. Se yon bèl enjeksyon w fè pou nou. Mezanmi. Fè ti gòj mwen fre. Ti bagay sa yo bèl wi. Mezanmi. Tout wè map di demwazèl la pa vin anpil la. Epi m pa renmen l son nèg ki visye. Moun nan fèk parèt yon kote li li fò montre moun nan ou gen lajan. Fò w wè moun nan fò w demontre ke ou pa menm nan menm eta avèk li. Imajine w gad kòman w di bon mesye oh. Nan yon bèl bagay wi gad li gen ekriti ladan. E mesye gad parèt la mesye. Dèyè mwen konnen m pa byen wè. Mesye, e sa li ye. Ou wè depi kounya n ap depase. Depase. Ou bon patwon, patwon. Depase. Mèsi anpil wi patwon, te jye a gou. A pa gen pwoblèm. Te jye a gou. Bon bagay patwon. Non, nou poko. Ou pa bezwen enkyete w non. Depi nou isi a nou pral fè travay sou ou. Pa bezwen fatige. Mwen t al kouche w dòmi ti piti. Travay nou kòmanse. E nou k ap netwaye kay la nèt. Ou pa fatige menm. Ou pa kite bagay sou nou menm k ap mete yo. E travay nou mesye. Papa vini nou kanpe la l ka fache. Wi, ou mèt kite bagay yo, nou menm n ap mete yo la. Ah, ok. Wi, ou mèt al degaje. Ebyen, ok. Ok, mesye. Wi, direktè. Ok. Mezanmi, patwon, Bèdin, sa vre, m p ap ba w manti Bèdin. Oh oh. Bon. Ou gen bèl pitit wi patwon. Mèsi. N ap ede w, n ap ede w jwenn moun konsa. Mesye, sa ye kòm pitit nou li ye. Menm jan pitit nou. Èske w sonje pitit mèt Jean Will la? Jean Will, vwala. Menm jan ti moun. Menm pli, menm pli, menm pli. Mèt Sove! Ann bwè pito. Wi. Gen de bagay ki pa bon. Toutou. Sove gen de bagay nou pa dwe pale. Mèt bwè, poukisa li te la? Wi, direktè, mete yon ti bagay nan sak mwen, silteple. Nou pa bezwen fatige w. Sa a se travay nou kòmanse n ap fè l. Wi, li a fè m kontan. Mezanmi. Non, ok. Bon, nou pa tèlman bwè anpil. Nou pa bwè anpil, paske. Wi. Epi li a dous. Sa vle di patwon, Sa vle di quelque chose. Mesye deja prè pou travay, ou konprann? Pa enkyete w, nou va travay. Enben, mesye, youn nan nou travay, nou pa kòmanse ti bagay sa. Wi, n ap fin rete, n ap fin bwè anvan. N ap fin bwè. Mezanmi patwon, eskize m wi. Nou ka fè yon ti gagè? Ou ka gagè, ou ka alèz. M t ap di w sa, m panse w ta fè m Mezanmi. Wi, patwon. Konnen, bon, lè a rive la, fòk m ale, m ale paske. Ah men ok bon m asire ke nèg yo pa banm pwoblèm. Non nèg yo pa baw pwoblèm but nèg yo ap regle tout bagay. Tout bagay mesye. Mesye fè travay nou kòmsadwa ok. Ah bon sèvis nan. Epi gad pandan m mesye. M poko janm reve yon salon konsa non. E kounya nan je klè wi m chita tou. Ou pa gen avèk Bondye. Mezanmi. Men de tout fason mesye fòm ale men. Fòm ale paske gon bagay m al regle lòt bò a mesye gade fè travay nou kòmsadwa ok. Kilè n ap wè menm? Ou ka pran kizin nan pa isit li ye, ou ka pran bay sa. Enben sa yo la. Wi, m pral ouvè. M pral ouvè pou ou. Ok, ok. Bon, ou mèt met deyò, frè. Wè, ou mèt netwaye, kòmanse netwaye machin nan, paske lòt nèg la ap vin jwenn ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. kisa w panse de mesye yo, nèg la ban mwen an pou travay? Ah non. Yo pa sanble mwen de menm non. Yo pa sanble. Bebe. M pa byen anfòm non. Dat ou kite m anndan an ou pa janm ouvè li. Chita mwen ap pale. E ban m di w. Ou wè jodi an la, kay lan gen plis moun. Ok? Mwen gen 2 mesye, 2 granmoun k ap travay isi a ansanm avèk nou. Lè ou pa peye, m panse ke se youn ladan yo k ap ouvri pou ou. Ok? E si w gen yon bagay ke w bezwen achte pandan w la, se yo menm pou w voye. Pa gen pwoblèm. Ok? E m panse ke w satisfè de mesye yo? Wi. Ou pa gen kras pwoblèm avèk vizaj yo, yo pa parèt etonan? Ok. E pèsonaj yo? Bon, yo konn pèsonaj yo dèfwa, yo konn gen lòt nèg k ap travay ansanm avèk yo. An, men daprè jan mesye ki pote yo la, daprè jan l pale, yo pa sanble nou pa ka. Depi se li menm ki ban nou. Bon, se yon chans. Dayè m te gentan pale avè l, li te di m konsa yo pa bon pou mwen. Nan, ou genlè byen kwè nan mesye sa tou. Ok. Non, ou konnen m te gentan pale avèk li depi premye fwa m te wè l la. Depi sou jan m pale. Men de tout fason, l t ap toujou bon nou de a nan yon kay, kote gen moun ki t ap ede nou, machin nan, fòk jwenn moun ki pou lave l. E m ka prezante w nèg yo pou lè w wè yo. Wi, m ka fè sa. Ok. E Mèt Sovè? Rele Papi Boy pou mwen non silvouplè. E vini m pale l. Direktè, men nou. Nou kanpe la. Ok, se de mesye sa yo. Ah, ok, yo menm. Salut, madame. Salut. Ok, salut madanm mwen. Ah, mwen se Papi Boy. Mademoiselle. Timoun nan jezi. Mwen se Papi Boy. Men se nan kay konsa mwen ye. Ok, se yo menm ki lan kay lan, se yo k ap ban nou sèvis. Se madanm ou, patwon? Wè. A di ou tande sa patwon di la, se nou k ap ba w sèvis nan kay la. Fè tout travay yo nèt. Wi. Wi. Ebyen, nou mèt soti. A wi. A men n ap wè talè. Dakò. Ebyen, mesye, kisa w ap fè? Lavi sa dwòl, li bay tristès pou konn valè lajwa, li fè gen gè pou konn valè lapè. E, bon, an atandan ke m ansanm avèk Phoebe, al fè yon ti preparasyon. Ou wè m te byen chanje m tou papi. M te gen, kòmsi m te konnen mesye ta pral vin la. E mwen se yon lòt wòb ki te sou mwen an. Ou wè m byen bèl. Sa w di m al fè ankò? Enben, al fè ti preparasyon ale a e pa bliye ke li son. M tèlman fatige la pandan w ap pale la. Ebyen, ou pa rele zanmi w yo, mè relax ou enpe. Bon, pandan mesye sa yo vin la, manke yon fi wi, paske konnen. Wi, m te gentan pale sa ansanm avèk. Se fi ki pou fè yo. M te gentan pale ansanm avèk li. E fi an li menm, kilè l ap vin travay? Bon, m ap rewè ansanm avèk mesye ankò. M te gentan fin pale ansanm ak mesye an, l ap mennen. Li ka a la rechèch. Dakò cheri? Ok. Enben ok papa. Dakò. Kite m pa janm vini. Kounye a w ap manyen. Kite w vin chita sou mwen bebe. M pa gen avè w non, m ap vin chita sou mwen. Ah, kisa n ap rekonsilye cheri. Ou pa janm vini. N ap rekonsilye wi. Vin chita sou mwen. Sa t ap fè a pa twò boulvèse w, paske m konnen de mesye sa yo, kòm jan yo ye a, yo pa ta gade pitit ou an, ou konnen w pa t ap aksepte yo. M pa t ap aksepte. Di non, pa gade sa, kòman sa te ye. Ah. Ooh, superbe. Tout bagay te. T'es sûr? Waw. Sûre et certaine. Bagay serye wi. An mwen gen moun ap vini ankò. Ah. M ap vin kote w paske w poko. An pa gade sa, fòk ou vin bagay la menm. Fòk ou vin dèyè l wi. Enben de sa m ap pale avè w la. M ap kite kòb la pou ou epi w ap vin dèyè l. Dakò? Ebyen ok. Wi. Ou te di m ou prale. Ah fò m ale. M gen lòt ti bagay m ap jere. Ok. Ou pale avèk ti gason an? T'inquiète bébé. Dakò, chouchou. M ale wi, cheri. Alè, ok, ok. Bon, e pa travay ou vin travay isi a? Epi sa w fè la, ou pa fè. E ou mèt soti, ou mèt ajounen pa deyò a. E gade kle machin nan mwen. Wi, direktè, pa gen pwoblèm. Sa wi. Se pou sa y ap peye w. Depi w ap sa nan menm la, bèl bagay nèt m ap fè. Se pou sa y ap peye w isi a la. Nou pa vòlè kòb patwon. Se m k ap. Se tonnè kraze mesye! Wè, sa nou wè la. A talè. Mesye nou mèt al vann li. Depi nou pot paf pa m mesye. Depi nou pot paf pa m. Gade yon kaka. E a kondisyon m konnen m ap fè anyen non ban m ba tololo l pito. Yo fout lage papa. Gade yon kaka non. Tololo pi serye monchè. Yo depi m bezwen fimen ras men. E pa sèlman ti m bay non menm sa k sou mwen. Ou pa chemizèt la pa ka bwè sou mwen. Ban m di w bagay talè talè. Ou wè sitiyasyon. Tèt depayi, ou wè sitiyasyon nèg anndan geto menn, pou n fimen menn. Gad on peyi menn, prezidan menn, gouvènman, nou pa gen moun k ap panse pou nou menn. Kote sektè prive a menn? Ah sa e nan bouda yo kite yo pase kaka cheri. Kote moun sa yo k ap jere peyi a menn? Nou menm n ap kase yo pou yo. Depi gen manifestasyon, depi gen manifestasyon mwen menm m ka fè nenpòt sèman la cheri, depi gen manifestasyon mwen menm m pa ka pa al nan dechoukaj. M pa di w anyen m pa Gyèt menn. Se kòmanse varye men. Imajine w mesye. Baz, m vire men. A bon alo pa banm goute men. Baz. Ou wè pa m nan fini. M mèt kite sa sou. A kondisyon e tololo m bay li frè. Ah, pa fè sa. Non, misye ap jere tout bagay. Yo, pita m ap pase nan baz la. Ban m wè si w serye vre, ban m on paf. An ou wele. Tololo, tout bagay sou kont mwen. Yo, jere sa, m ap tcheke w. Konbyen kòb nou ka lage sa la? Nenpòt 80 dola ou mèt jwenn. 80 dola. Baz mwen m pa konn anyen frè. Kote yon bèl jen, bèl jen, bèl jen, byen woule. Man, man, hot man, this is the bad joint man, do you understand? Ah, bèl ou kòmanse bèl, m ap okipe w. Sigarèt la k fè w sa. Sigarèt pa gen bagay okenn bagay ladan l ki pou fè w bèl. Si w wè w gen koulè konnen depi lakay ou l te ye. Respè. Pa pale mesye, di la menm. Ye, ye. Kaka, mèd pou ou, gèt manman w, ou pa ka manm bon sou kaka. Yo, ou konn sa k dwòl la menn? Ou gen pitit menn, ou gen madanm menn, ou soti nan lari a pou brase menn, ou pa ka antre avèk anyen menn. Kounya, ou wè jodi an la, ou konn sa k fè m ap antre lakay mwen avèk yon pay monnen menn? Se paske. Kèt, kòmanse manyen w, fason w pale ansanm avè w, ou pa ka pa sou sa. Se pou yon moun pou m kenbe fò wi pandan se tan. Madanm mwen pa la, m ap pwofite dayè pitit fi m nan menm. Bon, sa m pral fè la? M pral al prepare yon bagay. Fifi. Ou fè m sezi. Fifi, kote w ye? M la, kòman w ye? M pa janm wè w, m byen wi. Mennen w ap mennen. Gade li. M pa janm wè w. A pitit, a, m gen zen pou ou wi. Di m non. Pa di m. Granmoun ki m konn wè sou pwofil ou a. Li menm, li pa si granmoun ke sa non. Li menm? Wi, li menm. Kòman li menm? Di m non, sa n ap regle, sa n fè? A, ou konnen fòk ou ta vin lakay mwen pou n pale bagay sa a, gen bagay. A, pa gen pwoblèm. Ke men, nenpòt lè w la fè m siy, m ap rive wè w. Ki aktivite w menm, sa w fè? Bon, ou konnen, n ap fè lekòl la, apre sa n ap brase, n ap brase. Ebyen, sa l ye wi, sa l ye wi. Ok. Ebyen, sa n ap fè, n ap wè, n ap wè. Fò w vini wi. M ap vini wè w cheri. Pa ban m manti non. Non, m p ap ba w manti, m ap vini wè w. Pa gen pwoblèm, fò w vini. Dakò, babay. Kòman manmi an ye? A, l anfòm, ou konnen l ap fè granmoun. Pitit, m ta di w yon bagay. Avan yè, m al lakay Natou a, pitit. L ap eksplike m li rankontre yon nèg. Ou konnen lè nèg la nan valè twòp. Ee, ou konnen, men, li di m nèg la tèlman cute. E jan l ap dekri nèg sa ban mwen an, m anvi rive sou nèg la. Bèl ti gason. Ah, jan l ap di nèg la cute, nèg la bèl. Oh, nèg, m santi m gentan renmen l. Oh, oh! Ou poko menm wè nèg la ou gentan renmen l. Ah, ou ta fè m renmen sòt avè w. Mwen renmen w. Ou gen. Salam. Oh, voye m al Kanada. Bonsoir les filles. Vrèman bèl. Non, yo bèl timoun konsa, bon kote yo met yo. Konn valè Jezi. Li fè w wè lanmò pou konn valè lavi. Li fè gen bri pou konn valè silans. Li bay absans pou konn valè prezans.